Hello! Jan w renmen gato fwi ranvèse, vin al fè youn. Mwen te itilize 4 ze, kote m divize blan an avèk jòn nan. Mwen leve blan an an nèj, donk fòk li konsa pou l di lè w vire l pou l pa tonbe. Epi, mwen bat sik lan avèk jòn ze a. Mwen te itilize yon tas sik, men m pa t itilize tout on sèl kou, paske mwen gen yon pati m kite pou m fè karamèl lan paske pat farin sa li gon ti gou sik ladan l. Epi m te tou epise l, m ajoute zès sitwon, m ajoute miskad, m ajoute esans, tout kalite esans. Epi mwen te itilize tou, ok, yon tas 1 ka, yon tas avèk 1 ka tas farin. Epi melanje tout ansanm. Mwen mete farin nan ofiramezi, ou pa mete tout on sèl kou. Epi, la a m ajoute blan ze a mwen te monte an nèj lan. Ou pa mikse l menm jan w t ap mikse avan an. Ou wè kòman m fè l? M itilize yon spatil oubyen yon kiyè an bwa epi w ap leve l. W ap leve l jiskaske tout melanj yo fè yon sèl. Gade, fòk pat lan pa di nan men w. Oke, la m tcheke plato m pou m al fè karamèl lan. Mwen te mete 35 santilit dlo pou demi cup sik. Ok. Epi m prepare plato mwen, m bere plato an, m ajoute papye kwison, ok, o fon, m dekoupe avèk sizo pou m kapab jwenn fòm mwen bezwen an. Pou jwenn fòm nan, se pla plato a pou mete sou papye a pou ka jwenn fòm anndan an. Paske anba plato a pi piti ke anlè plato a. E vwala, siwo m deja pare, li redwi, ou pa kite l vin di di, ok. Epi, m pral mete l sou plato an m te prepare a. Konsa, avan pou m kapab ajoute pat pou gato a. Paske se konsa la m pral gani l. Nou pral wè ansanm. Deja si w rive jiske la, m mande w tanpri abone, pataje, ede m grandi avèk paj lan. E vwala, m distribiye siwo an nan plato a. Kounye a, nou pral dekore l. Ok, nou pral dekore l, m ajoute anana, m ajoute pèch. M kòmanse o sant pou m kapab jwenn tout pozisyon m bezwen yo. M ajoute rezen seche epi m ajoute seriz. E vwala, tout kote ranpli, kounye a m mete pat lan. Lè w mete pat lan, pa rive l jouskanlè, paske lè l ap kuit li gen pou gonfle monte. Donk pou l ka jwenn espas pou li menm pou l layite kò l. Ok, donk m souke plato a pou m asire m. Donk te gen yon ti rès rete, ou konnen. Fò toujou fè ti chodyè, hein. Ok, m te prechofe fou m, paske ou pa mete gato nan fou ki frèt, ok. Epi nou mete gato nou sou dife. Une fwa ke li pare, fòk ou kite l frèt avan pou retire l nan moul lan. Pou tcheke l, ou rantre kouto a, kouto m soti pwòp, donk depi kouto a soti pwòp, sa vle di gato kuit. Depi w wè kouto a gen kras ladan l, li poko kuit. Mwen tou mete l sou plato ke m ap bezwen an, ok, paske m pral sèvi yon moun li, donk m pa ka kite l nan moul lan. Vwala, men gato an, men kijan l sòti, byen bèl. Si w renmen travay k ap fèt la, sonje abone, pataje, sere, mete nan favorit ou, e kite yon kòmantè pou di m kijan ke ou resevwa videyo yo ke m pataje avèk ou a. Epi nou retire papye yo ki te nou te mete a, sonje retire papye yo, ok, pou kliyan an pa manje l avèk tout papye a. Vwala, men gato fwi ranvèse. Trè bèl, santi bon, gou, bon ti bagay, e pa gato lè w ap manje l ki gen ti sant santi di non. E si w vle tou, ou kapab ajoute wonm ladan l. Sa pral depann si w pa gen pwoblèm avèk alkòl, ou kapab ajoute l. Donk nou wè kijan l ye, tout anndan gato a kuit. Gato sa lè w manje l, pa ka pa bwè dlo. Si w wè w manje yon gato ou pa bwè dlo, e pa gato ayisyen w t ap manje. Yon lòt gato. Mèsi paske w t ap gade, n ap wè nan yon lòt videyo. Babay, bizou.